Voilà, mesdames, messieurs, bonsoir et bienvenue sur Baz Konpa. Isi, fò n di nou gen ansanm avè nou la, se Tonton Dezirab. Ebyen, fò n di ke nou konnen nou definitivman kwaze ansanm avèk granmoun nan. Ebyen, nou pral fè yon ti pale. Dezirab, bonswa e kòman nèg ye, menn? Anben, kounye a la, nan non Jezi, nan non Jezi nou la. Gaz la genlè ap fatige w. Anben, frè m, ou konnen, e lapli pa tonbe, se ki fè menm nou pa jwenn bagay, nou mal pou manje ki vin ban nou gaz. Se nou tout lakay ki gen gaz. Dezirab, nou aprann gen gon movie, alò sa m konnen se li menm nan moman tout moun ap tann, se sur. Nou aprann gen anpil lòt bagay k ap vini wi, men gon movie ansanm avèk Gracia Delva, se pa jodi a n tande bagay sa ap fè bri, se kijan bagay sa ye, se a ki pwen pwojè a ap mache? Anben vye ras mwen, ou pa mande m kozman. Ni tou m pa sou fè tripotay. Men, w ap pale de movie k rele Rèv mwen. Se Rèv mwen? Rèv mwen. Ok. Wi, Rèv mwen. Se a Gracia Delva? Se a Gracia Delva. A ki pwen movie sa ye? Hein? A ki pwen movie sa ye? Non, men se nan rèv mwen m ye, m poko ka pale, m ap dòmi. Oh! E di sa genlè fò m fè w reveye tonton an mwen. Ah, gen rèv la. Ah men movie a fini. Movie a fini, se ki l fè menm se tann moun y ap tann li pou yo wè kilè pou l sòti. Men pa twò lontan l ap sòti. Men sa k pwoblèm nou se bootlegger yo. Se ki l fè menm moun k ap fè fotokopi yo se yo ki pwoblèm nan. Men si se pou sa, machandiz la fini, li kwit, li kreve, li fin sou dife, li fin, li prè pou l separe. Men se bootleggers yo, se ki l fè menm ki fè nou poko ka mete pwodui a. Egal, an nou di, an egal de Tonton Dezirab, si pa t gen lòt mezi ke w ap eseye pran la pou movie sa a lè l sòti pou kòb la fèt, movie sa a t ap deyò deja. Vye ras mwen, ou konn nan kanton an, chaje ak vòlè. Menm lè w ta eseye pran ti laksyon legal kontre yo, w ap toujou jwenn vòlè. Vòlè a li menm se depi nan san moun nan l gate. Menm si w ta eseye pran yon ti kisa? Laksyon legal. Laksyon, wi. Laksyon legal. Sa ki fè menm nan bouk la, se lè w pran chèf seksyon, ou pran majistra bouk la, ou chita ake yo, ou fè yon reyinyon. Kounye a la pou moun k ap vòlè avan yo nan ranyon, yo pran l nan bannann, yo arete l. Men si yo te fè menm bagay la pou moun k ap fè fotokopi movie, yo t ap mare plizyè. Tankou Lyonel Bipè ta sipoze anba kòd. Carine Delem ta sipoze anba kòd. Geronimo New York ta sipoze apa w sezi. Ou site non la. Bon mande ou lè di l? Ou site non wi la. Non Dezirab do l laj. Do granmoun nan laj Yvon Video Boston ta sipoze pran kòd. Pase se moun sa yo ki enpoze nou viv ou gen Bazil Jean Berthold nan Miami. Se moun sa yo depi pwodui a sòti ki fè bootleg la. New York menm Brooklyn ou gen afriken yo. Tout sa te sipoze pran kòd. Se mimi miaw yo ye se chat se vòlè yo ye. Se yo ki koz nou pa ka gon goud. Se yo ki koz nou pa ka gon goud. Men Dezirab. Nou gen konpa siti tou, ta sipoze pran kòd nan sizyèm avni an. Tout moun sa yo se vòlè. Se yo menm kinya ki koz nou menm ayisyen nou pa ka fè yon goud nan biznis la. Movie annik soti jodi, demen yo prann yo fè bootleg li. Ou gen mass konpa tou wi. E pa mass konpa Gracia Delva non, yon lòt mass konpa ki nan Miami toujou. Tout se vòlè. A men Dezirab, tout makèt la la se vòlè, jan m Non, tout moun ladan l se vòlè. Tout moun ladan l se vòlè. Bon, moun yo si tèlman vòlè, menm yo menm yo fin achte yon pwodui yo fè bootleg li. Pou m montre w yo si tèlman vòlè. Men Dezirab, jan m konprann nan la.